ouvè je nou pou nou wè sa k ap pase nan savann nan. Ebyen se menm jan sa tou, de je Aryèl pete, Aryèl pa wè mizè pèp ayisyen ap pase anba men bandi. Pèp ayisyen, poukisa nou pa pran polisye ayisyen Ayiti yo, nou voye yo pami avèg yo pou y al pran swen? Paske de je nan tèt yo pete, yo pa wè anyen k ap pase nan savann nan. Pèp ayisyen, poukisa nou pa pran polisye ayisyen yo, nou voye yo pami moun ki soud yo? Lè yo tande, lè sa a y a va retounen pou yo vin dirije savann nan, paske savann nan pa gen mèt. Pèp ayisyen, poukisa nou pa pran polisye sa yo, nou voye yo pami moun ki pa gen san yo, pou y al pran san, paske nèg sa yo pa gen san pou yo dirije savann nan. Se menm ekip nèg sa yo nou vote jodi a ki koz bandi ap rache moun met nan bourèt nan savann nan pou yo fè yo tounen griyo pou yo manje avèk fanmi yo. Jodi a, nou pa gen lalwa depale. Jodi a, nou pa gen sekirite. Jodi a, peyi nou tankou s on savann, y ap bouskile nou nan lòt peyi tankou se vye chen, nou pa gen moun ki pou kanpe pou nou. Se menm nèg sa yo ki te fè an konplis pou yo te detwi Jovenel Moïse, pou yo te ka fè savann nan vin pi lib lè bandi bezwen pigale pou yo te pigale. Jodi a, jèn gason ak jèn fanm sèvi kòm kochon gra nan peyi Dayiti. M ap mande ki kote sa prale? Men poukisa? Jodi a, nou sèvi kòm ti poul dè manman pou bandi. Yo fè nou tounen radyografi pou yo la ba nou, pou yo fè nou pale avèk kè sote, pèp ayisyen. Jodi a, fè mesaj sa pase pou l tonbe nan zòrèy lotorite Ayiti yo. Nou pa gen dirijan, nou gen moun k ap chèche lajan sou tèt nou. Lè nou gon bagay ki pase, lè yon siklòn pase, nèg y al mande nan lòt peyi pou yo fè fanmi yo byen, men se pa pou yo pwoteje pèp ayisyen. Antouka, Bondye te voye m vin ban nou mesaj sa. Ouvè je nou, menm jan Agyèl te di pou nou ouvè je nou pou nou wè tout sa k ap pase nan savann Galile.